Salut la famille, kòman nou ye? Byenvni nan Aktivida ki se l'espace de l'enseignement. E jodi a, mwen menm ki se Saint Juste Claude, nan kèlke minit mwen pral pale w de sans vèsè sa, oubyen yon ti sans ki un petit peu plus profond ke sans li genyen nòmalman ke pandan w ap gade l nwa sur blanc. Lè m di sans pwofon, m pa vle di sans kache, paske chak moun ka konprann li nan yon fason, chak moun tou kapab entèprete li nan yon fason. Pa kont, mwen pa pral chwazi entèprete l nan fason k ap bon pou mwen, selon ideyal pa m oubyen selon gou pa m, men sinon, mwen pral chwazi entèprete l pa rapò avèk enspirasyon ke mwen twouve pandan m ap li vèsè a, mwen jwenn yon ti bagay kache, yon ti bagay an plis. So, se sa m pral itilize pou m ka pale de li jodi a. Luc chapitre 11, verset 21, verset 22. Lorsqu'un homme fort et bien armé garde sa maison, ce qu'il possède est en sûreté. Lorsqu'un homme fort et bien armé. Lè yo pale de yon homme fort, premye bagay ki vin nan tèt ou, premyè, la première chose, c'est son aspect physique. C'est un homme fort, donk fizikman, li byen prepare, paske li dwa al nan fè spò epi li byen prepare, paske yo pale de yon nonm ki fò. Epi byen ame. Byen ame, donk, nan ame ou gentan wè ankò ke li posede des armes. Epi cet homme-là, il garde sa maison. Ce qu'il possède est en sûreté, bien sûr, puisque l'homme est fort, l'homme est bien préparé, l'homme est armé, ce qu'il possède est en sûreté. Personne ne peut venir lui dérober ce qu'il possède. Personne ne peut venir lui prendre ce qu'il possède par la force, par la préhension, par l'usurpation. Donc, qu'est-ce qui arrive après? Mais si un plus fort que lui survient et le dompte, ici c'est le verbe dompter, on dompte surtout des animaux, par exemple le cheval, on le dompte juste pour le rendre un petit peu souple, le rend sans pouvoir, c'est ce qu'on fait. Lè yo donte yon moun e rann ou rann moun nan san fòs. Il lui enlève toutes les armes dont lesquelles il se confiait, et il distribue ses dépouilles. La, gen gwo pwoblèm. Bon, m eksplike w vèsè a. Alò, w pral konprann sans vèsè la si w ta li Matthieu chapitre 13, verset 19. Men sa l di li menm, pou m ka li l pou ou, pou w ka konprann byen rapid. Lorsqu'un homme écoute la parole du royaume et ne la comprend pas, le malin vient et enlève ce qui a été semé dans son cœur. Cet homme-là est celui qui a reçu la semence le long du chemin. Sa e parabòl, wè, la parabole des quatre terrains. Jezi t ap eksplike parabòl la. Li t ap eksplike nan kat fason, kat moun diferan ki resevwa pawòl la. Nan kat moun sa yo, se yon sèl ki reyisi a kapte oubyen a kenbe sa li te resevwa. Men rès twa avan yo, yo fè fayit, yo pèdi yo. E youn nan moun sa yo, se sila a, lorsqu'un homme écoute la parole du royaume et ne la comprend pas. Yon moun ki pran pawòl la, men li pa konprann li. Men sa ki etonan nan vèsè sa a, se le malin vient et enlève ce qui a été semé dans son cœur. Si yon pawòl seme nan kè yon moun, sa se yon sòt de metafò li ye, ou konnen Bib la li gen sans figire, li gen sans alegorik, metaforik, fò w konprann sans li pou w ka tradui l, pou w ka entèprete l. Moun pa entèprete labib jan w vle. Sa k fè gen yon pakèt moun k ap pale deyò a, yo sèlman wè yon vèsè, yo lage, prou, san yo pa konprann sans li. Chak grenn vèsè yo gen sans yo. Yo gen lòt vèsè ki mache avè yo tankou yon sòt danchènman, epi yo gen entèpretasyon pa yo. Yo gen entèpretasyon ki trè pwofon, yo gen entèpretasyon tou ki gen pou wè avèk epòk la, moman an. Donk, ou pa ka vin ou tradui pa rapò avèk gou w. Ou konprann? Donk, sa k pase alaswit? Malen an vini, li anlve sa ki te seme. Jezi souvan konpare lè choz avèk lanati, lapawòl, lanati, etsetera. Li renmen fè sa, paske gen moun ki panse lè yon moun kretyen, ou pa gen pou wè avèk lanati. Non, okontrè, lòm a koni lanati diran tout sa vi, kaziman tout sa vi. Wè sa m di w la? Depi n ap grandi nou te kòmanse konn nati la. Se kounye a gen plis teknoloji ki avanse, moun yo pa nan nati la ankò, yo plis rete nan teknoloji. Men, ansyen ansyen yo te plis fokis sur la nature. Yo te konn ap plante, peche, yo konn ap fè yon dal bagay ki pa gen pou wè avèk sa n ap wè jounen jodi a. Jezi te souvan konpare lapawòl avèk dè gren, etsetera. Ebyen, pawòl la seme nan kè moun nan, men malè an vini, li anlve l. Kòman l kapab anlve l? Se kesyon m ap poze. Donk, la ou gentan wè ke ou anfas yon ènmi, oubyen plizyè ènmi, ki se, gen ladan yo, youn nan non ou konnen l pote, c'est le malin. Donk, le malin vient et puis il enlève ce que tu avais. Ou pa konn wè souvan yon moun al legliz, epi li t ap byen beni, byen beni, kou l rive deyò l frèt tankou sa w pa konnen, ti sa l te genyen an, yon ènmi pase l pran l. Kòman ènmi an ka fè pran pawòl la? Se la a anpil moun twonpe yo. Dan labib, lè y ap pale jan dènmi sa yo, li pa yon ènmi fizik, li pa yon moun w ap gade oubyen yon moun k ap pral gade yon zam sou w. E pa sa l ye. Yon moun pa ka arache pawòl nan kè yon moun. Grenn sa y ap pale a la oubyen sa yo seme a, se pawòl la li ye. Pawòl la, yon kretyen resevwa l nan kè l. Paske se sa se sant de lòm, si w pa t konnen l. Yo souvan pran lonbri moun nan, lonbrik moun nan pou sant moun nan, non. Kè a, se anndan moun nan li ye. Depi w wè kè, ou wè moun nan. Byen. Li vini, li anlve pawòl la. Rezon ki fè malen an ka anlve pawòl la, paske pawòl la, li envizib. Se pa yon bagay ou wè. Se sa k fè, lè y ap pale souvan, itilize yon non pou pawòl, ki se vèbal, le verbe. Moun nan toujou di w, a, kòman w fè l? Ou fè l vèbalman oubyen ou fè l alekrit? Ou fè l aloral oubyen alekrit? Se paske pawòl la, yo konsidere l kòm le verbe, la parole, el verbo, la palabra. Byen. Piske ènmi an envizib kounye a, li ka travèse nenpòt kote. Piske lapawòl se pa yon bagay ou ka wè. Le malin non plis, ou pa ka wè l. Dayè, sa, yo rele sa yo, moun, gon seri, moun metafizik yo souvan rele sa yo des énergies. Yo rele yo des suceurs d'énergie. Se tankou m ta di w se yon vanpi k ap vin souse san yon moun. Des suceurs d'énergie, yo parèt yo souse enèji sa w genyen an. Pawòl la, se tankou se yon enèji ou resevwa, se yon enèji pozitiv li ye. Ou konprann? Donk, gen yon suceur d'énergie ki parèt li sise enèji sa a. Li kapte l nan men w, li pran l nan men w, ou pèdi l. Rezon fè w pèdi l, li senp, ou pa t ka gade l, paske ou pa ase fò ni prepare pou gade l. Alò, se la a nou tounen nan vèsè 21 an. Un homme fort, se yon moun ki prepare. Du fait que ou prepare, ou gentan konnen ke ènmi an pa ka vini pou l pran sa w genyen an. Le malin, c'est ton ennemi. Il ne peut pas enlever ce que tu as reçu, ce que tu as, il ne peut pas l'enlever. Li pa ka pran sa w genyen an. Nan fason sa, nonm fò sa, li prepare. Nan fason sa, nonm fò sa, li ame. A kisa li ame? Men sa pawòl la di, Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Zam ou genyen an, li pa yon zam chanèl. Ebyen, si li pa chanèl, li se yon zam ki envizib. Èske yon moun vizib kapab sèvi avèk yon bagay ki envizib? Evidaman! Puisque les choses visibles ont été créées par un être suprême et invisible, li ka ame w tou avèk des armes invisibles. Sa m ap di a la pa tout moun k ap konprann li. Si w pa ta konprann li kounye a, ou mèt kite kòmantè, ou mèt ekri m, pale avè m, m ap ba w eksplikasyon sou li. Les armes visibles, se avèk yo n ap sèvi, paske ènmi n ap konbat kont yo a, yo envizib. Lè w se kretyen, w ap konbat des ennemis invisibles. Ou pa wè yo, men yo la a, yo toutotou de ou. Yo di si yon moun ta rive wè sa chen wè, w ap fou. Paske chen yo, yo gen yon koneksyon avèk l'au-delà, avèk le monde invisible. Yo wè des choses ke lòm pa ka wè, lòm natirèl pa ka wè, oubyen lòm òdinè pa ka wè. Si senp. Byen, te m kontinye pou m fini a sa, paske m te di m p ap pran pil tan ladan l. Lòm fò pa gen ankenn fòs negativ oubyen okenn suceur d'énergie ki ka vin sise enèji ke l genyen. Paske li gen ase fòs pou l defann li. Lè m di fòs, se pa yon fòs fizik li ye, se fòs espirityèl yo ye. Epi li gen zam tou, li byen ame. Se pa zam fizik ankò, se de zam, se de zam espirityèl. Ou pa ka gade yon revolvè la pou bo sou yon demon pou tiye l. Non. Malerezman, ou pa ka tiye yon demon. E ankò, ankò mwen, ou pa ka tiye l avèk yon zam, kèlkeswa kalib li ta ye a. Les démons ne meurent pas avec des armes, surtout dans ce monde. Men, Yon demon, se sa k fè gen yon lajeyèn ki prepare pou lè demon. Avec des prières fortes, avec le nom de Jésus prononcé, les démons, ils s'évaporent, ils disparaissent. Men, depi w wè nan yon fraz gen men, konnen gen yon pwoblèm la, gen yon kontrè, gen yon kontras. Mais si un plus fort que lui survient et le dompte, il lui enlève toutes les armes dans lesquelles il se confiait. Gade yon bagay la ki parèt. Gade yon bagay pou swiv la pou wè. Sila ki pi fò pase l la, l ap vini. 1. Nan vèsè 21 an, yo te di lorsqu'un homme fort, yo te kòmanse pa fò a. Paske se yon nonm fò k ap veye yon bagay, k ap veye sa l genyen, k ap veye byen l. Vèsè 22 a, l kòmanse tou, li di w, mais si un plus fort que lui. Kòm mesye a te fò, premye a te fò, premye pèsonaj la te fò, e le malin pa t ka retire sa l genyen an. Demon oubyen dyab la pa t ka retire sa l genyen an. Oubyen suceur d'énergie sa pa t ka sise sa l genyen an. Donk, kounye a, gen youn ki pi fò pase l. Kounye a la, nan ka sa, si gen youn ki vin pi fò. Dayè, te m di nou sa, dayè, sa, li pa gen yon konotasyon materyèl ladan l. Li gen yon konotasyon espirityèl. Chapit sa menm, chapit 10 la, 11 lan, yo, se de choz, se de mistè espirityèl sèlman yo pale. M ap pale plis sou yo pou nou ka plis konprann yo. Se de mistè espirityèl, se pa bagay fizik yo ye. Mais si un plus fort que lui, un plus fort que lui survient et le dompte. Boup, nèg la, lòt la parèt, li gen plis fòs pase l, bow! Epi li metrize l. Le verbe dompter ici est l'équivalent de dominer, de maîtriser. Et il lui enlève toutes les armes. Kòm li te gen zam anlè a, ou konprann? Li te byen ame, kounye a li anlve tout zam li yo. Ki zam yo ye nan zam li te konfye l yo? Mesye a ka konfye l nan yon zam. Men se pa zam sa yo sèlman l te gen. Li ka gen plis zam wi, men gen zam li konfye l ladan yo. Zam ou plis konfye, se yo ou mete alèv. Se yo ou mete nan konba w ap mennen an. Zam ou kwè ladan yo, se yo w ap itilize pou fè sa w ap fè a. Pandanstan, ou ka gen yon zam la epi l pa efikas, ou ka konfye nan yon zam li pa efikas. Imajine w yon moun k ap priye, men li pa ase prepare, li pa ase fò. Zam ou gen yo tou, yo pa ase efikas non pou fè sa w ap fè a. Li senp. Ce sont des choses normales ke nou pran pou nou pale de bagay paranormal. Dèfwa tou nou pran des choses ordinaires pou nou ka pale des choses extraordinaires. C'est simple. Pafwa se konplike, men se simple à la fin. Et il distribue ses dépouilles. Sa k ap vini an, kounye a l vin pi fò, li donte mouche, epi l pran zam misye te konfye l nan li a. Ou konn sa l ap vin fè? Apre sa, l ap distribiye ti rès bagay misye te genyen yo. Moun sa a, se yo souvan w wè k chite nan lari a, ki pèdi bon sans yo, ki tout bagay nèt. Paske ti sa yo te genyen an, yo gon malen ki parèt ki pran l. Yo gon ènmi ki parèt, ki kapte sa yo te genyen an. Lè l kapte sa w genyen an kounye a, ou vin san defans, ou vin san zam. Ou ta renmen konn kisa k pase toujou? Ou ta renmen konn plis bagay toujou? M ap fè yon dezyèm pati, m ap kite sa la. M ap fè yon swit avèk sa m t ap di la. Paske lè yon èt, yon suceur d'énergie, yon lòt antite vin donte yon moun, pa egzanp yon kretyen, kretyen pa bliye, kretyen yo nan konba konstaman. Konstaman yo nan konba kont demon yo. E sa k fè, m gen pou m fè yon videyo sou TikTok pou m pale de sa, paske gen anpil nèg de nos jours k ap pale, k ap montre ke dyab la pwisan, dyab la sesi, pa kwè nan Bondye, Bondye pa egziste. Ban m ba w yon preyanbil, ban m ba w yon kòmansman, ban m ba w yon prefas. Si dyab pa egziste, kòman Bondye fè egziste? W ap pale de lwa, w ap pale de yon seri de bagay pou w ap pale de l'inexistence de Dieu. C'est quoi ça? C'est quoi cette histoire? Ou pa ka pale de dyab, de lwa, etc. Pou pa pale de Bondye, frè. Pa gen efè san kòz. Et Dieu est la cause première. Si chak bagay ki la yo, se yon efè yo ye, gen yon koz ki dèyè tout bagay sa yo. Ki koz ki dèyè demon yo? Ki koz ki dèyè dyab la? Pa gen ankenn koz dèyè dyab la? Chèche konnen plis. Chèche konnen plis. Paske ap gen anpil bagay pou nou debat. Byen, pou m fini, m ap toujou di w, prepare w, pa kite. ankenn, ankenn, ankenn antite negativ vin souse sa w te genyen deja. Kit ou kretyen ou pa. M ap di la, m pa pale l pou kretyen sèlman. Se nan tout kote. Lè m pale denèji, ou wè de kisa m pale. Lè m pale de fòs demonyak, lè demon, ou wè a kiyès m ap pale. Lè kretyen yo pale de demon, lè metafizisyen, oubyen lòt yo, m pa konnen yo anpil, yo pale denèji. Fè anpil pridans, paske les démons, ils se classent par degré. Se parèy pou lezanj. Gen diferan kategori de zanj. Yo rele yo la hiérarchie des anges. Yo pa kategori, yo pa degre. Se parèy pou les démons. Les démons d'aujourd'hui étaient autrefois des anges, des fils de Dieu. Aprann sa, sonje sa. Ils étaient autrefois des fils de Dieu. Pafè. Bon. M kwè m ap fini la. M ap bat pou m fè yon dezyèm pati paske m te di m p ap pran anpil tan. Tan presye, m pa ka pran anpil tan. Non, m ap fini la. Bon, m ap fini la. M ap fini la. Babay.